on bagay n ay di manti. Ki bagay i ye la menm? Sa nou konnen mesye. Wè yè swa, pandan m ap ale lakay, gen seri nèg ki kenbe m. Mwen tande nèg yo pete de janm, yo koupe de manm. Nèg yo lage m nan twou. Chans pou mwen, m wè on kòd, m kenbe kòd la e m moute anlè. Ah, nèg ranse, mesye. Nèg sa yo toujou ap ranse. Nèg sa yo toujou ap bay blag, mesye. Malfektè sa kite pou lakay ou tande. Kite blag sa pou lakay ou monchè, kisa? Ah, yo koupe de men, yo pete de janm, ou jwenn on fil ou kenbe ou moute. Wi, nèg. Ah, Spiderman ou ye monchè. Nèg sa yo toujou ap ranse, man. Ah, blag komik. Ah, e pa se blag komik sa yo ye, mesye. Mesye, ban m ban nou on blag, mesye. Wè, pou m di. M konnen w p ap fin ak blag a moun. Se sa w bon konnen. Lòt jou, m ay lakay Dalens. Monchè, lè m rive lakay, mwen ap separe yon manje. Kisa w konnen yo fè? Lakay miche tèlman gen moun, se nan panno y ap voye manje epi pou chak moun ap niche ap niche ake lang a yo. Sa bon. Tèlman gen moun. Sa bon, y ap fè l vre, y ap fè l vre. Ban m ba miche kinay. Tann mwen, ban m ba miche kinay. Roro. De kis poul, yo mete yo nan boutèy pafen flitan yo manje yo. Y ap fè l vre. Babay fè wout anm. Blag sa twò fre. M achte yon bagay la. Fè rapid menn. N ap tann ou wi. N ap tann ou. Jèn sa yo poko. Mesye, an palan de sa. Mesye Pela, silans. An palan de sa, misye bliye telefòn nan la. N ap pran l, n ap di, li pa t kite l, tande. N ap tou pran monchè. Sere yon fwa. Yon fwa monchè, nou te di nou bezwen. Mesye tout nèg dan di, pa di se mwen. Mwen si nou tray, m ap tiye youn nan nou. Youn nan nou di sa, ok. Tout nèg dan di. E kòman nou fwèt konsa, mesye? Ah, bon, ou pa nan baz, monchè. Pou jan nou t ap bay blag la, ou pa nan baz. Bon, ala, alò, monchè. Oh, bagay la pa bon konsa, mesye. Kot sa w te achte a? E yo pa pote pou ti tan pou nou. Non, on kola m te achte lòt bò a la, monchè. Menm si on ti gout, ou ta pote pou nou, monchè. Nou te nan baz la. Peyi a fè cho, mwen te bwè lòt bò. Depi w piti w voras. Mwen nou ranse, n ap ranse. Nou t ap mouye gòj nou nan on ti gout, wi. Depi w piti w voras. Dakò, mesye. Sa k pase? On telefòn m te gen, m pa wè telefòn nan non. Telefòn, gad miche. Non, se la m kite telefòn nan. Pa fè moun sa, tande papa. Lò ya cho ka kite anba wi papa. Non, non, nèg lò se kò ka kite anba frè. Ou pa fè erè sa? Non. Gad frekan misye ye. Pou ki ban m telefòn nan? Pou pa kite la nou ka kite telefòn nan pou achte kola. Yonn nan nou pou ki pran telefòn nan mesye. Non monchè, ay gade monchè. Ay gade l ap vini. Gad frekan misye. Ey gade lòt bò a kote ou te achte a. Ou pa fè dout. An men dout w ap fè monchè. Se la m t ap bay blag a kè nou. Ou pa kite la nèg. Kòm ok pou te kite la pou nou te la nou pa t ka bon li k pran. Kòman akize a? Mesye, wè poze nou te konn poze ak misye nan li mete atè. Poze nou te poze ak ou. Mesye te plat monchè. Mesye ki nèg ki pran telefòn nan? Mesye poze nou te konn poze ak li, nou p ap poze ak li ankò. Nèg yo konnen son nèg ki konn nan jwèt m ye. Talè m pete bal sou nou la. Pete, pete, pete. M ap mouri ak rezon. Wè menm si nou alèz avè m vrèman mesye, depi se pou afè m m ap dedouble. M ap dedouble nèg. Wè se chita nou te konn chita ak menm kote n ap bay blag. Ebyen wè mesye pa gen pwoblèm. Wè sa papa m te di, lè m gwa frè m ki pèdi a se li m apral fè. Pa gen pwoblèm. Yo, non, m ba lo, m ba lo, m ba lo, m ba lo nou. Gade on nèg, misye pa konn fè blag. Wè se blag nou t ap fè avè w nèg. Blag nou t ap fè avè w wi nèg. E pa plezi nou fè, e pa nan baz la la. An palan de sa, sa pa pote di nou afè w pèdi. Sa pa m te di lè. Monchè, nou wè sa papa m te di lè m gwa frè m ki pèdi a, se vire dwan m ale.